Tout enstitisyon nan peyi a fin kraze. Nou pa ka viv ankò. Nou pa ka viv ankò. Ayiti efondre. Se yon pwoblèm etik k ap kraze nou. Se yon pwoblèm dewontolojik k ap kraze nou. Moun k ap vòlè paske l pa gen etik. Moun ki nan koripsyon paske l pa gen etik. Moun, lè yon komisè ap travay byen, li bezwen mete, retire l pou pèp la pa jwenn jistis paske l pa gen etik. Men, pou etik la bagay, fòk moun ki nan tèt enstitisyon yo gen etik. Gen Marc Stanley Lafortune. Marc Stanley Lafortune, aktyèlman m tande ki kandida pou pòs batonye nan Bawo Pòtoprens. Nou swiv depi lè m ap goumen avèk Bawo Pòtoprens. Nou pa wè m pa janm fè manifestasyon devan Bawo a? Paske se yon enstitisyon, fò m respekte l. Paske m gen bawo pa m tou. Men, e paske bawo a toujou gen de moun, malgre tou gen move grenn, men gen de moun ki respekte etik anndan l. M gen yon bann zanmi m, se nan, ki la, nan bawo sa ki gen etik. Men lè w pran Marc Stanley Lafortune, tande kandida pou batonye. Ki gentan, Edouard Baussan gentan ofri l 15 milyon dola ameriken. Mesye, poukwa se lè moun pral kandida la prezidans, yo ofri moun yo gwo kòb sa yo? On ti eleksyon bawo, 15 milyon dola ameriken gentan ofri wi. Yon ti eleksyon bawo wi. Poukisa 15 milyon dola ameriken sa? Marc Stanley Lafortune mesye, mande Marc Stanley Lafortune kot papa l. Papa l mouri. Nèg Okay. Mande l poukisa, mande Marc Stanley Lafortune, poukisa kote papa l te leve a, lè l te kite zòn nan l pa t janm ka tounen la. Se yon kesyon wi. E jounalis nou ye. N ap wè papa l, n ap wè non l. Ale mande l poukisa kote papa l te fèt la, li te leve a, poukisa l pa t janm ka tounen la, papa l nan Okay. Mande mèt Marc Stanley Lafortune, poukisa li menm a madanm li pa gen madanm ankò. M kwè se yon medsen ki te madanm li. Mande mèt Marc Stanley Lafortune, kot kabinè l la ye a, pou kiyès li ye, pou kiyès kabinè a ye, kote lokal la, èske li an amonizasyon a moun nan, èske l peye moun nan, èske l pa bat moun pou lokal la. Lòt bagay toujou, mande l sa pou nou. Mande mèt Marc Stanley Lafortune pou mwen, kijan se moun ki toujou gen gwo pwoblèm, li tou ap defann pa egzanp, Dimitri Herard. Mande mèt Marc Stanley Lafortune, kòman Dimitri Herard ki evade prizon, yo di k touye prezidan Jovenel Moïse, se li menm ki t al defann li nan kou dapèl, epi lè yo mande l pou l vini, li soti pou l bat jij kou dapèl la. Mande l sa pou mwen, mèt Marc Stanley Lafortune. Mande mèt Marc Stanley Lafortune, ki pwoblèm li te gen a mèt Caleb Jean Baptiste lè l t ap defann dosye Anel Belizaire a pandan 2 zan, li menm avè l nou te nan menm bòks. Videyo la n ap gade l. Mande ki pwoblèm, èske pwoblèm etik? Èske se pa kòb li t ap fè? Èske se pa de bagay li te di fo? Èske se pa de fo papye li t ap bat pou fè mèt Caleb Jean Baptiste pa t dakò? Mande l sa pou mwen. Mande mèt Marc Stanley Lafortune pou mwen tou. Nan klèb ki Dèlma, klèb Dèlma 49 la, klèb ansyen depite a, poukisa, sa l gen a ti sèvez yo? Sa l gen a ti sèvez yo? Mande li, poukisa chak jou l sou, se lòt moun k ap pede pran l, soti avè l, poukisa? Mande mèt Marc Stanley Lafortune, on lè, lè, a minwi pral nan inè, Lè mèt Kab Jan Batis t ap pase nan zòn nan, li te wè l prèske tonbe, l ap debòde. Èske mèt Jan Batis pa t pran l, pase men nan kou l, mete l nan machin, kondui l? Pou l di l. Mande mèt Marc Stanley Lafortune, èske tout bagay sa yo se yon bagay ki gen rapò a etik e deyontolojik? Mande mèt Marc Stanley Lafortune, èske yon moun ki san etik e san deyontoloji ka dirije yon bawo tankou bawo Pòtoprens? Yon bawo ki miltifòm, yon bawo ki plen yon ekip entèlektyèl. Yon bawo ke mwen menm Mèt Camille Baptiste m respekte. Antanke enstitisyon. Yon bawo ke m respekte antanke enstitisyon kòm youn nan ansyèn enstitisyon peyi a genyen ke yo ka konte sou li. Sou tout baz sa yo, pour le bien de la profession d'avocat. Pou byen kòporasyon, paske mwen menm je suis avocat. M ap di avèk tout avoka nan bawo Pòtoprens. Nou wè m pa t janm konn goumen anfas bawo a. Si nou kite se yon nèg san etik, san dewontoloji, san moralite, ki nan politik, se politik. Li gen, Mèt Maxene Lafortune gentan di, apati de 7 fevriye 2026, se li k pral prezidan, se li vin batonye bawo a. Li gentan di l gen bon san dèyè l, yo pral pwomot li, epi yo pral fè yon akò pou yo di Mèt Maxene Lafortune prezidan de la Repiblik Dayiti, avoka batonye. E bon san ba l garanti fòmèl sou sa. Mande Mèt. Max André Lafortune, konbyen kòb li te pran nan men Edouard Baussan pou pèp la pa t jwenn kòb li an dola? Lè l te soti rapò, fucking bagay kont Mèt Kalèb. Epi lè sa a, menm batonye ki la a ki gen moralite, batonye Patrick Pierre Louis, li te retire l yon jou apre. Batonye Patrick Pierre Louis se yon nèg ki konn li, se yon pwofesè. L ap gade tout liv yo, n ap wè se papa li, Renan e Patrick Pierre Louis ki edite kòd penal, kòd destriksyon kriminèl. Sa vle di se yon moun ki se yon entèlektyèl de bèl lirè. Ou wè l pale tou, nou konn wè pale, nou wè se yon nèg ki konn pale, nou wè se yon batonye ki digne de non. Byen ke yon nèg tankou Marc Stanley Lafortune pa t dwe nan konsèy li. Jodi a la, m ap di pèp la, aranje nou. Tout respè m te gen pou bawo de Pòtoprens, si mèt Marc Stanley Lafortune, kòm tout enstitisyon kraze, ta rive menm nan konsèy ankò nan bawo Pòtoprens, batay la pral fèt, lè sa a m ap fè l avèk enstitisyon. M mande militan yo prepare yo, paske yon amoral, imoral, tankou Marc Stanley Lafortune, nan tout peyi serye, se sou les verrous de la justice pou l ta ye, pou yo ta mare l, pou l ap reponn kesyon lajistis, kòman l fè ap sele ti medam anndan klèb yo, kòman l fè ap fè tout bagay sa, paske yo t ap gen arete l chak jou tou, paske chak jou l sou, li nan lari, l ap trennen atè. Se jis pou m di nou, le pays est en danger avèk yon, te gon, te genyen yon ansyen senatè ki te di, pandan 10 dènye ane sa yo, peyi a pwodui nè enègimèn, se riche. Bon, m pa konn si enègimèn sa l ap pale a, si Maxence Lafortune ladan l. Men, on nèg ki gen tout bagay sa yo m sot di la, n a gade si l ladan l ou pa. Si nou renmen enstitisyon yo, m panse Max Stanley Lafortune se yon nèg pou n mete de kote nan enstitisyon yo, e se yon nèg ki trè konfliktyèl. Bon m di yon dènye bagay pou m fini ak Max Stanley Lafortune. Poukisa Max Stanley Lafortune pa janm gen lòt avoka nan kabinè l? Avoka l te gen yo tout ale. On nèg ou di w avoka ou pa janm fòme yon grenn avoka. Ou pa janm gen avoka k ret nan kabinè w. Bon mwen menm, menm nan kabinè la m gen 12 avoka avè m. Kòm yon jèn avoka. Pou wè Max Stanley Lafortune pa janm gen avoka nan kabinè l. Si l gen youn, oubyen ou gen dwa gen yon ti fanm la, men l pa menm avoka ou wè l retire l aprè. Poukisa l pa janm fòme jenerasyon? Ann poze tèt nou kesyon. Èske yon nèg ki imoral, amoral, konfliktyèl tankou Max Stanley Lafortune ka di pou l ta menm oze di l ap kandida pou pòs batonye nan yon bawo e pou l ta menm rive batonye? M ap di pèp la pran responsablite nou e m ap di tout avoka nan bawo Pòtoprens ki zanmi m, si nou vle bawo sa a rete bawo l te ye a, si nou vle Mèt Caleb Jean Baptiste, lè l ap batay, M ka toujou gen pwoblèm ak yon moun. Li pa vize pou l batay kont enstitisyon an, mete yon moun ki kredib, onèt nan enstitisyon sa a. Pa yon amoral, imoral, yon nèg ki tchoul, yon nèg ki pran kòb nan men boujwa pou l kraze tout enstitisyon peyi a, yon nèg ki pran kòb nan men boujwa pou l kraze pèp la, yon nèg ki pran kòb nan men boujwa pou l di pèp la pa jwenn kòb li an dola, tankou Marc Stanley Lafortune. Mèsi.